Salut tout Ayisyen nan lemond antye! Non mwen se Niberson Dorleus. Mwen di nou mèsi anpil ankò pou tout moun k ap subscribe, abòne avèk chanèl sa. Mwen vle di nou mwen apresye sa anpil! Mèsi. Ou wè anpil fwa Ayisyen an pa rive lwen nan lavi l, se paske yo gen anpil konpleksite lakay yo men. Ou wè mwen menm n ap gade la, mwen pase tout kalite de djòb nan peyi blan avan ke mwen rive kote mwen ye jodi an. Youn nan premye djòb mwen, mwen sonje trè byen, se te vann on vacuum cleaner ki rele Kirby. Pa konn si nou konn vacuum cleaner sa, woy, tèt chaje. Se on vacuum cleaner ki te trè expensive, ke pou w vann vacuum cleaner sa, fò w gen fyèl. Paske anpil demonstrasyon anvan w ka arive jwenn on moun ki pou depanse kalite de kòb sa pou vacuum cleaner sa. Men, vacuum cleaner sa, se te yon bon bagay. Mwen arive travay nan Home Depot. Ah, man, se yon eksperyans m p ap janm bliye. M te menm arive al yon ticket agent pou US Airways, ki se yon airline company. Mwen fè tout travay ou te ka imajine nan peyi sa. Men jodi an la, akoz de eksperyans sa, m ka di, pa gen yon moun ki ka vin vann mwen anana pou Sizàn. Youn nan travay m te fè pou plis tan ladan li, se al vann Nissan, machin Nissan yo. M te nan yon dealership, m al vann Nissan. E m te fò nan vann Nissan nan, man. Se yon bagay m te konn fè byen anpil. You name it. Pa gen yon djòb ou te ka imajine mwen pa t fè l. Ah, actually, gen kèlke, kòmsi m pa t janm pase nan sekirite oubyen travay nan restoran, Burger King, m poko janm fè travay sa yo. Men si m te gen pou m fè yo, kwè m si w vle, mwen m t ap fè l, paske mwen m se yon nèg ki san konplèks. Mwen menm m pa janm pè sa moun panse de mwen. Paske e pa yo menm ki pral mete manje sou tab mwen, pou pitit mwen a madanm mwen manje, yo p ap peye kay pou mwen. Kite mele dawon moun ap pale. Pa gen yon djòb, m san konplèks jan m di nou an. M al lekòl, m aprann kèlke choz. Bon la gen de djòb m p ap fè, paske m se yon pwofesyonèl nan yon sans. M gen yon metye. So, e youn nan rezon ki fè jodi an la m ka vin kanpe devan kamera, m ka pale de sa m ap pale. Pa gen yon moun k ap vin lonje men ba ou lè w nan bezwen. Okontrè, se kritike yo pral kritike ou, pale ou mal, di gade tèl entèl, e sa youn nan bagay Ayisyen pi fò ladan yo, se pale moun mal, olye yo lonje men ba ou pou yo ede w. Menm lè y ap lonje men ba yo ede yo, fò yo pale w mal kanmenm. So poukisa pou gen konplèks la? Al travay man, al fè sa w gen pou fè, mete manje sou tab ou man. Peye kay ou, san w pa bezwen ap ede mande moun èd. Pa gen yon moun ki pèfè nan lavi sa, ok? So, retire konpleksite an lakay nou. Ranje dada nou, al travay. San konpleksite. Nenpòt djòb ke nou ka jwenn nan, al fè l. Jan m di nou an, lè w ap trennen nan lari an, se moun sa yo, moun sa yo ke ou pè pou yo pa pale w mal lan, se yo ankò ki pral detwi w, pale w mal tribò babò. So, ou pa ka viv pou moun man. Retire konpleksite an lakay nou. On bagay m remake, moun konplèks sa yo, se a pwòp tèt yo yo gen pwoblèm man. Anpil ladan yo ap pran pòz ke yo se yon afè, epoutan pou danini. Moun konplèks sa yo ap mouri sa yo rele mò kofre. Ou wè nan peyi blan, pa gen vin fè chèlbè man. Bil yo monte pil sou pil. Anpil nan moun sa yo ki gen konpleksite an, menm lekòl yo pa vle ale. Anpil ladan yo pè ale pou Ayisyen parèy yo pa wè yo, yo ale nan ESL class. My God! Ki mòd de panse sa man? Ou pè poutèt ou pa vle moun wè w ke w ale nan yon bagay k ap ede w. ESL class. Lang anglè a e pa lang ou li ye, se nòmal lè w al lekòl lan pou w pase ladan l pou w ka vin pi fen. pou w ka vin pale lang lan pi byen. E sa ESL class lan ye. Yo rele sa English as a Second Language. So, ki konpleksite ki ka gen nan sa, mezanmi? W al aprann pou w pale pi byen lang blan. Man, moun sa yo, yo dwòl, man. Yo fè kòmsi ESL class lan pa t fèt pou yo. Kòmsi yo ne nan pale langaj blan. Oh my God! Tèlman yo bòne, yo pa menm ka wè ke se lekòl lan ki te ka ede yo avèk konpleksite yo an. Kisa mwen vle di de sa? Ou ale lekòl lan, w al aprann yon metye. Yon metye ki nan gou w, ke w panse pa gen moun ki ka pale w mal. Se poutèt sa w al lekòl lan. E ESL lan fè pati de ale lekòl lan, paske se English as a Second Language. W ale pou w al aprann anglè an pi byen, pou w ka pale pi byen. Hey, bagay la senp. Lavi an senp, man. Se nou ki konplike bagay yo. Bagay yo pa konplike at all. Se nou menm ki fè bagay yo plis ke jan yo ta sipoze an, man. Panse, mezanmi. Analize, wè bagay yo yon lòt jan, fè l yon lòt jan tou. Se pa senpleman chita dada nou la ap pale kaka. San nou pa vrèman pran bagay yo an chaj, nou fè yo diferaman, man. Retire konpleksite sa lakay nou. Sispann pran pòz ou se yon afè, w ap wè ke w ap rive pi lwen nan lavi sa. Kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long. N ap vini byento a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi pou atansyon nou. On lòt videyo.